Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi nou Wedia Fans. Jodi a mwen tounen back avèk bèl videyo sa pou nou ki se yon vlog. Ok guys, pafwa, lè nou nan konje, nou sipoze sòti, al gade kòman bagay yo ye. Ebyen, m ap mennen nou ansanm avèk mwen, mwen prale nan makèt, n ap pase nan plizyè makèt, paske gen anpil bagay nou bezwen, nou pa jwenn yo nan makèt bò kote nou ye a, ebyen nou prale nan yon lòt kote, nan yon lòt makèt ki trè lwen, 30 minit a 40 minit guys, pou nou kapab al chache kèk bagay ke nou panse ke n ap jwenn ladan. Ok guys, nou kapab ale ansanm avèk mwen. Wedia renmen nou anpil, anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, like, kòmante, epi pataje. Nou plizyè pral sòti guys, nou pral nan machin nan ansanm, nou prale nan makèt la, n ap sòti. Pafwa guys, lè nou fè semèn n ap travay, okazyon n ap travay, sèl jou dimanch la nou pa gen tan, men lè nou gen konje a, jou samdi a mwen pa al travay. Demen dimanch guys, nou pral prepare nou pou n ale nan piknik e n ap jwenn videyo a sou paj lan. E lendi si Dye vle guys, se konje toujou guys. Ebyen li enpòtan pou nou kapab sòti, pou nou kapab al enjoy, al distrè nou nan pak, ok guys. Epi ale lòt kote pou nou kapab wè kèk bagay ki enpòtan. E kote nou ye a guys, chak kezèn nan se gen manje nou manje souvan, ebyen fòk nou ale lòt kote pou nou kapab wè si nou jwenn sa nou merite. Pa egzanp, mwen pa konnen si sèl isit la ki konsa, bannann ra konsa guys. Nou difisil pou nou jwenn bannann kalalou ra, fèy ra, e bagay sa yo vrèman ra nan zòn kote nou rete a. Ebyen nou prale nan yon lòt zòn pou nou wè si nou kapab jwenn yo. M ap mennen nou ansanm avèk mwen guys, nan makèt nou antre yo, m ap montre nou èske mwen jwenn sa m bezwen an guys, ok? Mwen renmen nou anpil anpil. Pa bliye, ou menm ki ta renmen lanse pwòp biznis pa w pou ane sa menm guys, pa neglije kontakte m nan nimewo telefòn mwen 77 24 85 29 54, mwen kapab ede w avanse avèk biznis pafen w, etc. Mwen renmen nou anpil e pa bliye abòne, like, kòmante epi pataje videyo mwen yo pou plis moun kapab wè. Wedia Fans renmen nou anpil. Gen anpil nan nou mwen konnen ki ta renmen gen pwòp biznis nou. Ebyen pa neglije kontakte m. E gen anpil nan nou k ap swiv mwen lontan, mwen voye yon gwo kout chapo pou nou. Mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. Mwen toujou wè anpil nan nou k ap sipòte m. YouTube toujou voye notifikasyon yo pou mwen. Rete branche, m ap toujou fè tout sa k depann de mwen pou m kapab pote bèl e bon videyo pou nou k ap fè nou plezi. Mwen renmen nou anpil guys, ann ale ansanm avèk mwen. Moman sa, m ap pran yon ti tan pou m kapab travay videyo pou nou. Anpil vlog guys, rete branche pou vlog yo. E si nou renmen vlog yo tou, nou kapab di m sa nan kòmantè. Pafwa ou ka fè tout tan w ap travay, men lè ou gen konje, ou pa oblije rete lakay la. Nou sòti al enjoy nou. Ok? Sòti al enjoy nou. Ale nan pak, al enjoy avèk pitit nou, fanmi nou. Ok guys, li vrèman enpòtan. Ale nan restoran. Wi, ou fè yon kezèn, tout tan w ap manje lakay, w ap manje lakay. Pafwa ou pa gen tan, menm se yon sèl kalite manje w ap manje, ebyen nan wikenn nan, oubyen nan konje ou genyen an, sòti al nan restoran. Al enjoy avèk fanmi w. Al legliz. Ok guys, mwen renmen nou anpil. Rete branche guys. Mwah. Ok guys, la mwen te gentan sòti nan makèt lan, epi mwen pa t gen chans filme videyo lè m te nan makèt lan, epi mwen pase nan pak lan guys, m kapab fè yon ti enjoy mwen, mwen menm avèk fanmi mwen guys. La mwen moute balansin nan, m ap enjoy. Ok, se te yon trè bèl moman yè. E mwen pase nan pak lan, epi piknik lan se te jodi an guys. Nou kapab rete branche pou nou kapab jwenn videyo piknik lan. Mwen te vrèman enjoy. Li vrèman enpòtan guys. Depi ou p ap travay, nan moman ou p ap travay lan, ou pa sipoze rete lakay ou. Si toutfwa ou santi ke ou ka sòti, ale nan pak pou ale enjoy ou, ale. Si ou vle al nan yon restoran, e ale nan yon lòt vil, nan lòt state, ale pou kapab al repoze ou. Paske tout tan w ap travay yo, moman pou repoze a se pou repoze ou avèk kè kontan. Ok, sa se mwen menm ki t ap pase ti moman nan balansin. Mwen menm mwen nan balansin gwo moun ni gwo timoun yo, epi baby nan balansin pa li an. Ok guys, se konsa sa te ye, epi n ap prepare pou n kapab tounen lakay nou. Ok, pa neglije kontakte m si ou vle genyen pwòp biznis pa w. Paske li vrèman enpòtan, sitou ou menm ki Amerika, kèlkeswa nan state ou ye, ou kapab kontakte m 772 485 29 54 pou kapab antre nan biznis lan. L ap vrèman bon pou ou, l ap ede w anpil. Ok guys, nou kapab enjoy ansanm avèk mwen. Ok guys, la mwen gentan kite pak la, mwen nan wout pou n kapab retounen lakay nou. Ok, nou kapab retounen lakay ansanm avèk nou guys. Se yon trè bèl moman. Ok, e ou menm ki ta renmen plis vlog, ou kapab kite sa pou mwen nan kòmantè. Ok, e ou menm ki Florida tou, m pap janm sispann di nou sa. Depi wè nou pa ka jwenn travay, nou gen plis pase 2 zan, se kite state lan, ale nan yon lòt state guys, paske bagay la ka pi bon pou nou nan yon lòt state, ok? Li vrèman enpòtan. Ok guys, nou nan wout nan. Nou pral rive lakay nou guys. E m ap di mèsi avèk tout moun ki pral gade vlog lan. E kite yon kòmantè pou mwen. E di m ki videyo ke ou ta renmen pou m pote pou ou. Ou menm ki Amerika, mete tèt nou an plas. Malgre jan sa ye, bagay yo pa fasil, men Bondye konnen tout bagay. Bye guys, à la prochaine.